Bonsoir. Sa pa mal pou nou non, men gen kèk bagay nou manke. Pase anviwònman w ap gade dèyè w la la, gon pil fatra. Dèyè w la la gon pil fatra, nou gen timoun k ap jwe sou teren an la tout jounen. Bon, pafwa lè yo sot lekòl, yo konn vini tou, men pafwa la majorite poko al lekòl. Apre sa, sa nou ta gen bezwen ankò, tankou kouran, nou bezwen kouran pou nou sèvi, pase timoun yo, lè yo pral lekòl, fò nou pase inifòm, fò nou repase inifòm. Apre, nou mande dlo, nou mande twalèt, wi, ki di fatra, yo gentan wè dechè, fò n gen twalèt, fò n gen douch, fò n gen, ta gen tout bagay, pwòpte bagay pou pwòpte, pase depi gen bagay sa yo, kolera pre, tou pre nou an. Apre sa, m pa konn ki kesyon ankò non. Depi konbyen tan ou la ou menm? Oh, mwen menm nou la. Ki bò ou soti pou ou vin la? 1 an. Ok, nan ki bò, ki kote ou soti pou ou vin la? Sot Boudo pou m vin la. On ti distans. Men kòman sa ye pou timoun yo? Timoun yo? Timoun ki nan abri la yo. Ah, men kanmenm, nou jere. Sa fè kèk mwa depi lekòl ouvè, kòman sa ye pou yo? Ah, sa pa mal pou yo. Nou fè efò n ka fè. Sa k ale deja, ale, sa k poko ale, ap prale mwa janvye, si Dye ve. Si gen posiblite. Men e premye bezwen nou genyen la, kisa l ye? Premye bezwen nou genyen. Nou bezwen dlo trete, nou bezwen dlo pou n sèvi. Nou bezwen twalèt. Premye bagay la e twalèt la menm. Se estrateji n ap fè pou n manje. Wi, estrateji n ap fè pou n manje. Bon, kanmenm, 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 nou jere pèp la pase nou konnen pèp la e nan kouri n soti, tout moun gen bon moun la, gen yon pakèt moun la. Gen moun Kafou Fèy, gen moun Kafou, gen moun tout kote la. Pase e nou k resevwa yo bò isi a. A e di e kan sa bò isi a k pran yo. Si nou pa t vle, nou te ka pa resevwa yo. Men fò nou jwenn yon èd avèk moun sa yo tou pase e yo menm k ap ede yo nan tout sans. Gwoup la, m pa konn, kòm m pa konn non gwoup la, m pa chache, kòm m poko konn non gwoup yo a. Abri a la, li vin sanse konpoze de plizyè tip de pèsòn ki sòti nan tout andwa nan Pòtoprens lan la, ki vin pran refij nan zòn nan la. Donk, la nan zòn nan la, nou oblije fonksyone avè yo tankou fanmi. Men nou gen yon pakèt nesesite la nan zòn nan. Pase nou bezwen ekleraj, men gen yon òganizasyon ki sot ban nou ti ekleraj la. Epi nou bezwen twalèt piblik. Nou bezwen dlo, paske moun yo gen anpil difikilte pou yo jwenn ti dlo pou yo sèvi. Konprann? Donk apre sa, lòt ti bezwen imanitè ki kapab genyen, ti èd, si nou kapab jwenn ti èd, nenpòt jan l ye. Men si toutfwa yon enstans konsène ta vle pote yon èd pou nou, kòman l ap fè pou l pote èd la? Bon, l ap inikman jwenn avèk responsab komite a, paske nou gen komite la. Èske nou menm nou gen yon nimewo telefòn kèlkonk nou kapab bay pou si yon enstans ta vle vin ede nou, pou l kapab rele nou pou sa fèt? Wi. Èske w gen nimewo an, komite an? Wi, m gen. 46 48. 46 48. 68 16. 68 16. E nimewo prezidan komite an. E ou di, repete nimewo ankò? 46 48. Wi. 68 16. 68 16. Ok. Mwen abitye fonksyone konsa. Paske donk piske mwen nan kouri, jan bagay la ye a mwen oblije pran l konsa. Paske tout kote ou ye, ou sipoze pran fòm kote ou ye a. E bon, piske m ap viv nan yon peyi, mwen reyalize ke pa gen lopital, nou pa gen leta tou, e malgre gen leta, leta manke konprann pèp la. E sa m ta renmen, mwen ta renmen ke, sa vle di ke pou nou ta jwenn yon gwoup moun, sa vle di ke ki te ka pote yon èd pou nou, paske pati bò isi a, paske jan gen de moun ki deja pale la deja, yo deja di nou kòman sitiyasyon an ye, paske nou bezwen twalèt, e pou moun yo pa fè bezwen yo atè, e nou konnen ke lè moun nan fè bezwen l atè a, li pa bon ditou, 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 paske lè van an li menm pase, li fin chèch, van an bwote l, sa kapab rann timoun yo atrape lafyèv, sa kapab rann tou granmoun yo atrape grip tou, yo pa ta sipoze atrape l. W ap wè, menm krache tou, lè yon moun t ap krache, li pa ta sipoze krache atè. Poukisa? Paske si gon moun li menm ki soufri yon maladi, amèt ke moun nan krache, pa egzanp, yon moun ki soufri tibèkiloz, moun sa krache atè, epi van vin chèch, vin chèch krache sa, epi li pote krache sa ale, sa vle di gen dè e dè moun ki ka atrape menm maladi sa. Sa vle di ke nou ta renmen, sa vle di ke jwenn yon èd, sa vle di ke pou ta mete twalèt pou moun yo, pou moun yo menm ka fè bezwen yo alèz. Avèk tou, gen de timoun tou ki nan espas la, sa vle di ke ki poko al lekòl. Sa k fè yo poko al lekòl? Paske paran yo pa gen mwayen, paran yo ta bezwen, yo ta jwenn yon mwayen, sa vle di ke pou yo ta voye timoun yo ale lekòl. Pa egzanp, pou mwen menm, m pa t ret bò isi a, men paske m kouri de fwa nan vi m. Mwen se yon moun ki te konn vann chabon an gwo, epi tout bagay sa yo tonbe alo, kay mwen boule de.